pa mwen se Angeline ou sou kanal Kraze Tabou. Mezanmi semèn pase a nou te pote kèk konsèy pou mesye gwo gigit yo. Semèn sa a nou pote koze se pou mesye ti gigit yo. Ou menm ki tap fè jalouzi paske wè se pou mesye gwo gigit yo m te pote, mwen pa tap janm kite nou dèyè mesye ti gigit, mesye ki gen gigit mwayèn yo tou. Se sak fè jodi a mwen pote ak bonis pou nou. Mwen pote kèk pozisyon pou nou. Men avan, pou ankouraje m nan travay map fè a mwen envite ou enskri sou kanal la, pataje videyo yo, pataje ide nou nan kòmantè yo e pa bliye like videyo yo. Mezanmi, mwen te eksplike deja nan videyo gwo gigit la m te fè a, kòman w konnen yon gason gen gwo peni, gwo gwo peni, lè yon gason gen mikwo peni ak lè yon gason gen mwayèn peni. Bon, jodi a nou pral pale pou moun mikwo peni, sa vle di ti peni piti, ak gason ki gen mwayèn peni yo. Yon mikwo peni se lè moun nan o repo, moun nan pa nan aktivite seksyèl, li pa gen eksitasyon, peni ap dòmi, li gen 7 santimèt. Lè penis la grandi, li ka grandi a 9, 10 santimèt. Se nan limit sa yo moun mikwo peni yo rete. Mwayèn nan li menm, peni an dòmi 7 santimèt, men li grandi jiska 13 santimèt. Li ka ale pou 14. Moun sa yo gen yon mwayèn peni. Men mezanmi mwen pral pale nou kèk ti bagay sou vajen fi. Pou moun ki gen ti peni de 10 a 13 yo. Paske 9 la m pa di l ou konn poukisa. Mezanmi kwè gen ayisyen ki gen peni 9 santimèt. M konn se japonè yo di ki gen pi piti peni. Si genyen na fè m konnen nan kòmantè a. Men yon gason ki gen 10 a rive nan 13 santimèt. Mwen pral ba w yon ti esplikasyon sou vajen fi pou pa bay tèt ou twòp pwoblèm. Gen gason ki panse vajen fi se tou won san fon. Humm vajen pa tou won san fon, vajen gen fondè. Yon fi ki pa nan aktivite seksyèl, ki pa gen yon eksitasyon, vajen li o repo, vajen an a 8 santimèt. Lè fi a gen yon eksitasyon, sèvo l gentan voye enfòmasyon ba anba a, l ap librifye, vajen fi a detire de 12 a 13 santimèt. Sa vle di ou menm ki gen 10, 11, 12, 13, 13 pwen konbyen, ou ka satisfè madanm ou. Se sa k fè m pote kèk pozisyon pou nou pou m fè nou twouve pren je medam yo menm lè nou gen ti gigit. Premyeman n ap bay konsèy yo. Premye konsèy la se envesti nan preliminè yo. Preliminè se ti moman karès kote w ap woule, w ap souse, w ap rale. Fè moun nan dous, eksite moun nan. Dezyèm nan se chèche konnen ki tip de fanm ou genyen. Èske se yon fanm klitoridyèn? Fanm klitoridyèn nan peni an ba l plèzi, se vre, men sa k fè l jwenn setyèm syèl la, sa k fè, sa k eksite l la, se stimile klitoris la, karese li e stimile klitoris la. Ou ka ba l gigit la, men toutan w ap ba l gigit la, ba l de pozisyon pou jwenn klitoris la, pou w ap woule klitoris la pou fè l jwenn setyèm syèl la. Gen de fanm ki vajinal, ou karese l se vre, li santi l dous se vre, men sa k pou fè l jwenn setyèm syèl la se frape pou frape, mete pou li. Se sa k fè m pote kèk pozisyon pou ou, si w gon fanm vajinal pou jwenn pwen je li pou fè l moute syèl la. Nan setyèm syèl la. Bon, kounye a mwen pral ban nou pozisyon yo. Ou menm ki gon ti gigit, ou menm ki gon gigit mwayèn, pa bay tèt ou pwoblèm, pa tranble devan mesye gwo gigit paske sa mesye gwo gigit ka fè ou ka fè l. Mezanmi premye pozisyon nou pral pale a se pozisyon misyonè. Pozisyon misyonè a se lè fi a kouche, mesye a kouche sou li. Men ou menm ti travay w ap fè. Ou bay madanm ou pozisyon misyonè a, men fè l mete yon zorye anba dèyè li pou jwenn bagay la pi byen pou gen yon penetrasyon pi pwofon ki fèt. 1, pozisyon misyonè ak yon zorye anba dèyè. Dezyèm pozisyon an se pozisyon andwomak. Lè sa a, se mesye a ki pral kouche epi fi a pral monte sou li. Nan kreyòl la, yo konn rele pozisyon sa pozisyon elikoptè. Lè sa se fi a ki pral gen kontwòl la, brase kò li. Madanm, si w pa konn brase, avan w al pran pozisyon sa, fè yon ti egzèsis nan chanm nan pou kò, paske fò w brase pou w pran plèzi, pou w ba mari w plèzi. Epi pozisyon sa tou, li bon pou fi klitoridyèn nan. Paske fi a ka mete enkline li yon ti kras, epi pou l ap fè klitoris la pase sou pibis mesye a. Epi ou menm mesye w ka tou pwofite ap manyen fi a sou ou, woule tete l, woule tete l pandan l sou ou a, kote k pi sansib ou konnen nan kò l la, bay madanm nan plèzi epi pandan madanm nan ap byen bwase sou ou pou l ba w plèzi tou. Se pozisyon andwomak, an kreyòl pozisyon elikoptè. Twazyèm pozisyon an se pozisyon kadna. Kòman pozisyon sa fèt? Ou fè madanm ou chita sou prent kabann nan, prent sofa, kay la se pou nou ye, chita sou prent sa w santi k ap fè w byen an. Epi mesye w ap antre nan janm madanm ou, mete gigit pou li, epi w fè l pase pye l nan senti w. Mezanmi lè konsa moun nan pran tout afè l, plezi tonbe, setyèm syèl tou dwat. Se pozisyon kadna. Katriyèm pozisyon an se pozisyon 8. Pozisyon sa son pozisyon kle. Menm lè w gen ti gigit, menm lè w gen gigit mwayèn, ak pozisyon sa w ap jwenn pren je madanm ou. Sitou si son fanm vajinal ou genyen w jwenn pren je li w ap fè l pise sou li. Se prèske menm jan ak pozisyon misyonè a. Fi a ap kouche sou do, men sèt fwa sa w pa bezwen mete zorye. W ap fin fè penetrasyon an, lè penetrasyon an fin fèt, ou fè fi a pase pye l sou senti w. La ma mezanmi w ap konn kòman w ap bwase kò w, pa bezwen fè gwo mouvman sakaje kò. Brase kò w, bay bagay la adwat, agoch, epi w ap jwenn pren je li paske jan l vin enkline kò l la, w ap jwenn pren je li, w ap fè fi a vole debòde. Senkyèm pozisyon yo rele l pozisyon lapi. Sa se mesye a k ap chita. Ou pa pral chita sou pwent kabann nan non paske fò fi a ka jwenn jan pou l mete pye l. Mwen konseye w chita sou yon chèz oswa sou yon tabouren. Mesye a chita, epi la madam pase moute chita sou tonton bicha. Lè sa mezanmi, ou menm ti gigit se pozisyon ò. Bon penetrasyon, penetrasyon pwofon, epi ou madanm mwen di w tout pozisyon sa yo fò w aprann brase kò pou w pran plèzi pou w bay mari w plèzi. Lòt pozisyon ki se pozisyon sizyèm pozisyon ki se pozisyon peti peti peni an, mwen plis konseye nou fè l nan douch la. Paske pozisyon sa vrèman bon nan douch. Ou pye fi a nan mi an, nenpòt pye goch, pye dwat ou leve, ou ti gigit ou byen di epi mezanmi bay madanm ou plèzi. Mezanmi se ti kèk ti pozisyon sa yo mwen te pote pou ou jodi a, pou w menm lè w gen ti gigit pou depi w konn sa w ap fè a, ou karese madanm ou, ou bay madanm ou plèzi epi w bay madanm ou ti pozisyon sa yo mezanmi w ap pran plèzi w ap bay madanm ou plèzi. Men mezanmi ti konsèy map ban nou, avan w ofri madanm ou pou y pran pozisyon, paske gen fi ki renmen sakanaj, lè w ap fè bagay yo se bagay y ap fè, se lòbèy y ap fè ak mari yo, m pa pale pou moun k ap mache voye kò yo tout kote non, m ap pale pou moun ki gen madanm yo, afè yo se pou yo. Gen fi k renmen sakanaj. W ap fè bagay la wè se bagay w ap fè, w ap fè tout grimas. Men gen moun ki gen tanperaman ki renmen bagay senp. Si w wè madanm ou s on ba moun ki renmen nan moun ki renmen bagay senp yo, m pa vle w fòse l non. Avan pou al fè pozisyon sa yo, pale avèk li, eksplike li pou ki pozisyon sa yo, se paske w gen ti gigit, ou vle ba l plèzi, ou vle bagay li. An nou eseye fè konsa, epi w ap wè madanm nan ap renmen bagay la, paske w ap wè ti gigit, mwayèn gigit, plèzi ap tonbe, ou pa bezwen pè madanm ou p ap twonpe w paske l ap jwenn plèzi nan ti gigit la. Ebyen mezanmi se tout ti konsèy sa yo ak ti pozisyon sa yo m te pote pou nou. Si w renmen videyo a, benyen m anba like! Epi pataje l konsa w ap ede anpil moun. Paske gen gason ki gen ti gigit ki konn gen pwoblèm wi. Yo wont, yo panse yo pa ka satisfè madanm yo. W ap retire anpil moun nan strès. E gen anpil medam k ap gen strès ki pa jwenn plezi. Paske lè w gen ti gigit la, w pa konn itilize ti gigit la, w ap bay madanm nan strès, madanm nan ap fou nan men w, madanm nan ap toujou anvi, pa jwenn. W ap sove anpil moun, pa manke pataje videyo a. Babay, a la pwochèn, se te Kraze Tabou, mwen renmen nou anpil, tchaw tchaw!